nou soti, wi. Fò m al wè fanmi yo. Ban m rele papi a. Bebe! Baby! Bon, li gendwa okipe, l pa reponn. Men fò m soti jodi a kanmenm wi. Baby! Sa fè anpil tan ke m pa wè l. Mami! Oh, baby! Kòman w fè klere konsa? Ah, ou konnen. M pa ka lage kò a. Kisa w t ap fè dèyè a? Nan douch la m te ye, bebe. Men dat sa m ap rele w la nan douch la te ye? Men m te ka pa tande. Ou pa ka kont mwen pou sa. Ok, yon bagay m t ap di w. Sa l ye menm? Jodi a fè m soti. Men pou ki rezon w pral soti se jodi a menm ou chwazi di m sa? Paske se jodi a lide m di m soti. Kòman, sou lide w mache kounye a? Non, m pral wè manmi m paske sa fè lontan ke m pa wè yo. Rele yo rele w pou vini oubyen se ou k pral deside ale? Yo pa bezwen rele m non. Sa vle di se sèl avè w pou m rete la, bebe? Men kiyès m gen? Kiyès m gen nan zòn nan? Si se pa ou menm pou m ret ansanm avèk, kiyès m gen? Menm lè sa cheri m, ou ka konprann mwen manmi, m pa ka lage yon pa non. Se pa paske m pa konprann ou Lina, men fò w konprann mwen tou. Kiyès ou mete nan kay la avè m? Pèsòn. Epi w oblije prale. Ak kisa w wè kay la pral sanble? Baby, m konprann ou, ok. Men kanmenm fò m al wè manmi m, ok. Dakò babe, m aksepte, men se pa toutafè non. Baby, m konprann ou. M konnen w renmen m, pa vre? M konnen se sèl mwen menm. M konnen w ap manke m anpil nan kay la. Men kanmenm, fò m oblije, m oblije ale. Sa fè anpil tan ke m pa wè fanmi lan. M sipoze al wè yo. M pa gen pwoblèm ak sa, men sof ke ou konnen, m se yon moun ki sansib pou madanm mwen anpil. A di menm jan kòmsi m fè sakrifis pou m pa twonpe w la, m ta swete ou kenbe menm atitid ke w te genyen lè w te nan kay la avè m. Baby, ban m di w yon ti bagay. Pou jan m wè w ap pran pòz ke tankou ou pa ka manke m, ou p ap twonpe m, tou sa, mwen fi konnen èske se verite w ap pale? Ban m di w Chouchou, se pa fòseman sa m ap di a kòmsi ou dwe kwè ladan l. Aksyon m pwouve sa m ye. Pa rapò konpòtman m, fò w gentan wè gen se de bagay m pa gen talan pou m fè w. Non, ban m di w, M pa gen talan pou m fè w. Aksyon ka bouke pwouve m sa. Poutan, se pa sa. Èske m pa toujou prè pou ou? Wi. M pa kreye tout tan m pou ou? Ou kreye tout tan. Èske w panse si m te gen yon lòt fi m t ap oblije kreye tout tan sa pou li? Bon, sa ka rive ke ou kreye tout tan pou mwen pandansetan w gen yon lòt fi deyò. Non, ban m di w cheri. Ou gran timoun ou gen lespri, konprann byen. Èske w panse si w gen yon mennaj e li fè 2 jou, 3 jou li pa tande w, èske sa p ap ba w pwoblèm? Wi, sa ap ban m pwoblèm. Se de menm tou, si m te gen yon lòt fi deyò, li t ap ba l pwoblèm. E mwen menm tou m t ap anvi wè l tou. Ok baby, m ta swete tout sa w di m yo la verite. M fè w konfyans e m kwè nan ou baby. M ap fè sèman devan w cheri, ou prale la. Ke m pèdi tout sa m posede. Jou m twonpe w Elina, pou m pèdi tout sa m posede. Baby m kwè nan ou cheri. M pap rete non paske m prale. Bae, ban m di w, wè pou plis konfyans, m ap kite telefòn mwen nan men w. Ebyen dakò cheri. Dakò, m al pran telefòn nan. Dakò baby. M ap tann ou wi. Ouh, nèg sa tèlman fè m damou. M pa kwè m ap jwenn yon nèg konsa sou latè ankò. E ban m di w, wè telefòn sa telefòn mwen. Ou lib e libè pou fè sa w vle, pou di sa w vle ladan l. Bebe ban m di w yon ti bagay, m fè w konfyans. M pa bezwen, ou pa bezwen fè tout bagay sa yo, oke? Wi. M kwè nan ou. Dakò. Dakò cheri. M ap deplase. Ban m al mete w deyò. Mwa. Dakò cheri, mwen ale. Se la solèy. La m ap rete m swiv sèn sa. La m ap rete. Vin deyò a ou mèt vin jwenn avè m. Dakò. Mesye! Gade ki jan nèg vakabon. Konnya madanm ay soti wi. Li gentan rele yon lòt fanm. Ki a madanm a misye pou li renmen ansanm avè m, li di li p ap twonpe mari l paske mari l sensè ansanm avè l. Kisa li wè la? Kisa sa ye la? Sa m wè la? M wè e fè la. M ap rele, m ap kenbe e fè m. Alèz, chita, chita la bèl. Hey! Pou jan ou konn ap esplike m jan mari w bon moun, ou pa sonje sa k te pase dè lise a? M met ajnou devan w m siye bagay tankou renmen Poukisa w ap esplike tout bagay sa? Sa k pase? Di m sa k pase mari m nan non. Sa k pase? M ap vini la. An m chache ti men travay bèbè. An m met ti mesi nan lavi an. Piga madanm an m jete ti mesi non. Manzè an fè yon konki, fò m byen chavire. Chet piga ti madanm. Yeah! Men ti mesi, an m pase ti mesi. A wè yon tou. Madanm an pa la, tou pwofite w lon fwa papa. Yes. Ok, desann tande pou soti la. Sa ki gen? Sa ki gen? Ann retounen lakay ou. Ki poukisa? Di m. Ann retounen lakay ou. Pou ki rezon sa? Di m kisa mari m nan gen. Ann retounen lakay ou. Mari w se pa bon moun li ye? Wi, bon moun. Li p ap twonpe m, li p ap fè m anyen, m kwè nan li. Ann retounen la, ann retounen lakay ou. Pou ki rezon sa? Ann al, ann ale. Bon, ann ale. Kòm se yon bagay ou bezwen montre m, depi nou wè moun ap byen viv nou toujou ap detounen moun. Ann ale non. Mache! Pran devan! Chak jou ap di m ou pa gen mennaj ou pa gen madanm. Non bby, jamè, m pap janm twonpe w. Sa vle di w ap viv nan yon gwo kay konsa pou kò w? Wi, egzakteman. Kiyès ki lave pou ou? Kiyès ki fè manje pou ou? Menm ki fè pase rad ou tou sa? Men bby, fò w gentan wè sa, ou wè lè w vini ou wè se mwen k ap fè tout bagay. E m ap sonje yon jou ou te di m ou pa konn fè manje. Non, but, kòmsi m ka di m pa konn fè manje pou moun deyò, men pou kò m, whatever jan l ye, m ap pran l. Ok, m ta swete w pa ban m manti. Jamè cheri. Ke m, wè, ban m di w, ban m fè sèman sa devan w. Ke m pèdi tout sa m posede. Jou m twonpe w. Ou pa bezwen fè sèman cheri, ou pa bezwen fè sèman. Men mwen menm, espesyalman, jou m ta dekouvri w ap twonpe m. Jamè cheri. Ou mèt kwè nan mwen bebe. Il suffit ke sa w di m nan verite. M prè pou ou. M prè pou ou. Dakò cheri? Yeah. Oh baby! Sa l ye la cheri? Sa w wè a se pa sa! Baby, m pa kwè se ou k ta fè m. Sa l ye la cheri? Sa l ye cheri? M pa kwè se ou k ta fè m bagay sa. Kisa l ye cheri? Desann tansyon, kisa l ye? Sa m fè w? A ki fi sa? Oh baby, m pa kwè se ou k ta fè m bagay sa. Kiyès li ye? Kisa cheri? Kisa m fè w? Kiyès li ye? Men ou pa manyen cheri, ou pa manyen moun k ap di w sa se. Pa manyen, pa manyen cheri men kisa l ye pou ou? Cheri chita, chita, chita. Kisa l ye pou ou? Sa l ye pou ou? Yo toujou di w sa. Pa janm fè lòm konfyans. Men men kisa m fè w? Pran sa. Mawon pran. Ban m di w yon bagay manzè, sa se travay mwen ansanm ak vakabon. Pa avanse, avanse. Cheri, ban m kalòt pito. Ban m yon leson jodi a, wè sa m ap Cheri, padone m, ban m kalòt pito. Mawon.